Forme-moi pour ton service, à ton école, ô Seigneur. Que par ton esprit je puisse te servir avec ardeur. Ah oui, ce matin, nou envesti espas lakay ou, espas nèt ou, pou nou kontinye travay ke nou ap fè auprès d'une multitude de gens. Se konsa maten an nou salye ou dans le beau nom de Jésus-Christ. Se frè ou, zanmi ou, David Douchard, de la mission Église évangélique du Dieu de Gozen. Telefòn mwen se 863 844 28 12. 863 844 28 12 e devan 863 mete plus 1 si w nan yon lòt peyi pou w kapab jwenn e WhatsApp la. Ok. Donk nou salye w maten an. Après la journée d'hier, aujourd'hui est 7 octobre. Et hier, c'était anniversaire mwen. Jodi a se anivèsè twazyèm pitit gason mwen, le 7, e jodi a se anivèsè gran frè mwen, Daniel Douchard. E maten an nou di bòn fèt a tout moun k ap fete, surtout dans ce mois d'octobre. Nous disons une bonne fête, un joyeux anniversaire à tout le monde. E nou vle di mèsi osi a tout frè, sè, zanmi de partout. Yè, mezanmi, telefòn nan, se paske l pa konn pale, men si l te ka pale, l t ap di cessez le massacre. Se king, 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 king. Swa nan gwoup, swa endividyèlman, enben, nou t ap resevwa des joyeux anniversaires. Paske je suis né un 6 octobre, un 6 octobre, epi a 6 è di maten, non, 8 è di maten, daprè sa m wè nan acte de naissance mwen. A 8 è di maten, e m parèt ame biten. Bon, arme et butin. Lontan yo di ame biten. M panse arme et butin. Donk, nou te fèt nan yon tan, nan yon ti kote, nan yon ti peyi. Atansyon, atansyon. Men nou piti, nou pa pitimi. Nan yon ti peyi k rele Ayiti, nan yon ti zòn, yon seksyon riral, e kounye a l vin kòmin, yon seksyon riral ki rele Plaisance du Sud, nan yon fanmi ki te genyen madam Remilia René avèk mesye Fénelon Douchard, Fénelon Douchard, m pa konn si l te gen aksan sou ne a oubyen Fénelon oubyen Fénelon Douchard. Ok? Donc, je suis le huitième et le dernier de la famille. Une famille de huit personnes, une famille très nombreuse. Je suis né et je suis le dernier de la famille. Le dernier de la famille. Bon. E mwen fèt, mwen grandi, m al lekòl, epi Bondye mete men sou mwen, e m kapab di depi tou piti, nou renmen Bondye, depi tou piti, nou renmen legliz, depi tou piti, nou renmen moun k ap sèvi Bondye. E se rezon sa a w ap wè depi moun ap sèvi Bondye, ou mèt lwen, ou se zanmi m, ou se frè m, ou se zanmi m, frè mwen, sof ke ou pa mèt mwen. Se Jezi ki zanmi m, frè mwen, mèt mwen. Ou se zanmi m, frè mwen. Rete la. Donk, ou se zanmi m, frè mwen, e Jezi se zanmi m, frè mwen, mèt mwen. Donk, se konsa sa ye. Depi tou piti, mwen kwè, e mwen te oryante m bay Lesenyè, e mwen kwè mwen fè chemen m, e jiskaske mwen vini, mwen grandi, mwen nan legliz, m ap travay kòm monitè lekòl dominikal depi tou piti, depi tou jèn de preferans, e j'ai dirigé Une jeunesse de presque 300 personnes, une très grande jeunesse, bon, environ 250 yo, paske te anpil, frè Dominique Alphonse te manm de jenès sa a, e l te pami yon dirijan, zanmi nou depi lontan. Ansyen zanmi, toujou zanmi, nèspa? Sa se yon zanmi lontan. Zanmi lontan yo ka dire omwen plizoumwen, moun ki konnen w, oke, kote w soti, men, alò, gen bon, gen zanmi lontan, gen zanmi nouvo zanmi. Lè m pran Vavann, se yon zanmi lontan. Lè m pran Aloud yo, lè m pran moun sa yo, se moun ki konn jenerasyon mwen, Polèt yo, menm si yo te gen ti laj, de twa laj anplis mwen, men kanmenm se de moun trè koni, byen koni, byen eme osi, paske m pa konnen yon jou nou te kase tèt lòt. Donk, ni goumen ak lòt, men nou te leve dans des familles de paix. C'était une période de grande paix, kote ke nou te leve an fanmi nan zòn nou, e jèn timoun. Epi, se konsa nou leve, nou grandi, epi konsa Bondye fè wout avèk nou, epi nou gaye toupatou, sa k ale an Frans, e Nativita, Almedor, M te konnen frè l Marc Etienne, ki te yon ti zanmi. Nou te konn ri anpil. Monchè, m sonje Marc Etienne. Ah, misye te toujou gwo nèg. Epi gen yon jou, mesye, m sonje m te nan yon kan dete, m ri, m pa chape. Marc Etienne, ki gen yon pasan ki koupe. E Marc Etienne gwo. Epi pasan, yon pasan dèyè l ki koupe, li bay yon ti bout ke. Epi mezanmi nou la n ap manyen ti bout ke sa a. Monchè, nou pa t ka gen plis plezi ke sa e kontantman. Donk mezanmi se kòmsa. Nou gen ansyen zanmi, nou gen Jean Claude Isidore, madanm li. Donk nou leve nan ansyen zanmi yo, se kèlkeswa jan w tande a, nou youn kontinye viv avèk lòt. Oke? Se pa paske nou perfect. Kounye a, m pa ka nan peyi m lan, m ap di pafè. Non, e afè m pafè a ye, nan san m li ye. Men, kanmenm, e m kòmanse pa perfect. Nou pa perfect, men kanmenm, nou rete atache. Nou rete atache. E se sa l ye. Donk, mes frères, se nou, sa se, èske se istwa m vin bay maten? Men èske m pa ta bay yon ti istwa kote m sòti? Mais oui, j'ai de belles, c'est une histoire très belle, l'histoire de ma vie est très belle, moi. J'aime mon histoire, c'est mon cantique, c'est mon histoire. Alléluia, je chante à sa gloire, je prêche à sa gloire. Je ne suis pas une génération spontanée, ok? J'ai vécu dans une famille chrétienne, une grande famille respectable et respectée, respectable devant les hommes et respectable devant mon Dieu. Donc, je suis né dans une ambiance comme ça, une famille chrétienne. Et chrétienne dans le sens propre du terme. Ok? Dans le sens propre du terme. Donk, mwen fèt nan fanmi sa, epi nou grandi, epi nou viv, epi nou renmen Bondye, epi konsa tou, nou fè des trajectoires, des routes anndan legliz. Nou pase jenès nou anndan legliz, nou pase anfans nou anndan legliz, nou pase adolesans nou anndan legliz. E donk nou kontinye ap pase jenès nou, pa pale m de vyeyès. Ou t ap tann vyeyès, ki vyeyès sa? Ki moun ki vye a? Jèn ti gason. E mwen m p ap vye. Bon, si m p ap mouri, m pa ka vye. Donk, yè mwen gen yon bann zanmi k ap swete m, oke, lò a gen 100 tan. Kote m wè lò m sou baton. Kot, a men Jezi p ap vin ankò, mezanmi. Pou m ap tann 100 tan, m ap sou baton. Bon, Jezi, fwa sa a, monchè, la a, nou oblije fè yon manifestasyon. Tout kretyen, si m ta wè Jezi, ta fè konbyen? Si m gen 53 kounye a la a. Konn Ayisyen pa renmen bay laj yo. Si m gen 53 kounye a, pou w pale m de 100 tan, sa vle di ou pale m de yon 47 an ankò. Bon, si Jezi ou ta fè 47 an, donk kòm mwen menm m p ap sou baton, Men monchè, menm si m ta granmoun sou baton, m t ap resi konvoke yon manifestasyon pou m mande w, m mande w, Jezi ou p ap vini? Non, m t ap oblije mande w si w p ap vini. Men erezman, Jezi viendra. Non, sa, il viendra. Sa vre, pa ap gen posibilite pou tout tan sa yo ankò sou latè. Sa vre, mezanmi, sa, o, pil mesaj Jezi ap bay, mesaj Jezi ap bay nan moman sa, pa bagay li te janm bay otrefwa, non. Otrefwa, yo toujou ap di Jezi ap vini. Oke, o, depi des temps immémoriaux, monchè, pa gon peryòd lèzòm p ap toujou di Jezi ap vini. Depi du temps des apôtres, depi nan tan apot, sa vre, retour de Jésus toujou nan tout bouch. Fò n konprann sa. Nan tout epòk, e sa k fè mekreyan di w, depi jou m tande di m Jezi ap vini, li pa janm vini. Wi, sa mekreyan an di a se vre, men li fè yon movèz konklizyon. Se yon reyalite. Depi le tan de la Pannkot menm, moun yo, ou wè yo vann afè yo, mezanmi. Se pa t gen lòt rezon non ki fè yo te vann byen yo, yo te pote l o pye dèzapot. Yo te gen yon motivasyon dayè, se Labib ki eksplike Labib. Nou pral wè pi devan, se Pyè, lè moun yo gen lè ap plenyen nan tèt Pyè, où est la promesse de son avènement, où est la promesse de son retour? Se lè a pou Pyè ap di yo, nou te, an un mot, nou te mal konprann. Si nou ap mande retou, retou, se sa k fè nou te vann byen nou an, se pou nou te ka vin akize mwen. E konsa pou Pyè ta reponn yo. E Pyè pa t mande yo vann, men yo vann, men Pyè pa t fache pou sa tou, paske kounye a, Pyè ap fè ministè a avèk mwayen nan men yo, sa k fè pa t gen endijan nan mitan yo. Tout moun byen anfòm. Donk, se konsa, pou nou pa twonpe tèt nou, e sa k fè lè m ap pale de la fin du temps, de la fin, je parle avec précision. M pa pale dans l'air lè m di la fin du temps de la fin, paske le temps de la fin te kòmanse deja depi la Pannkot. Ok, lè nou di nou nan fen tan, fò n konn ki fen, nou ta ka di nou nan fen fen tan, nou dans la fin du temps de la fin. Se sa k fè avèk presizyon, paske le temps de la fin commence depuis la Pentecôte. E sa fè Paul, Pierre parle dans les derniers jours, n'est-ce pas? Lè l di Dieu dit à travers le prophète Joël que dans les derniers jours, et cetera. Men pou ces messieurs-là, c'est le temps de la fin, c'est comme ça. E menm si Pierre, Paul pral gon ti pwofesi tou nan 2 Timothée 2, 3, je crois, kote l pral 2 Timothée 2, 2 Timothée chapitre 3, m kwè, 2 Timothée 3, kote Pierre, Paul ap di dans les derniers jours, c'est presque l'expression de Pierre qui ta presque semblé avec la fin du temps de la fin. Lè Pierre ap pale dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Sa k fè l ap pale dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Ok? Nan dènye tan, dènye moman. Dans les derniers jours, men kijan lèzòm ye, lèzòm pral egoyis, fanfawon, amis de l'argent. Se pa paske yo pa t deja fanfawon, men bagay la pral ogmante. Se sa k fè, c'est le temps de l'apostasie. Le temps de l'apostasie, le temps de l'abandon de la foi. Nous sommes dans ce temps-là. Sa k fè Pyè Pòl, ni mesye yo te prevwa sa. Donk nou dwe konprann byen, avèk presizyon. Pou nou nan fen tan, se konsa bagay la te toujou ye, mes frères. Afè Jezi ap tounen te nan tout bouch, depi w al legliz, yo di w Jezi ap vini, depi tou piti, et ceci ne date pas de la date de ma naissance, mais depuis le monde des mondes, pour ne pas dire depuis la Pentecôte. Tout moun son sèl atant, a kot Jezi pase. Men, Jezi li menm, li te, alò li te bay yon seri de pwofesi ki te sanble ta vle di li pa lwen retounen, ok, li p ap pran tan pou l tounen, e gen de pwofesi tou ke l ta montre l ap pran tan pou l tounen. Dayè, pwofesi de parabòl, parabòl de talan an, li montre w ke cet homme-là, de haute naissance, est parti pour un pays lointain. Donk, si yon moun al lwen, li vle eksplike yon bagay. Il est parti pour un pays lointain. Mais lorsqu'il dit, je viens bientôt et ma rétribution est avec moi pour rendre à chacun selon ses œuvres. Lorsque l'auteur de l'Épître aux Hébreux pral di, et je ne tarde pas. Ah non, je viens bientôt et je ne tarde pas. Celui qui doit venir viendra et il ne tardera pas. Donk la, e prèske depi tout diskou sa yo ta montre ke se imminan. Lè Pyè ap di la fin de toutes choses est proche. Mezanmi, la fin de toutes choses est proche. Nous voyons ces deux idées-là t ap veyikile dans le temps. Ces deux idées, le retour imminent de Jésus-Christ, li montre sa atravè les Saintes Écritures. Se sa k fè mesye yo ap di w la fin de toutes choses est proche. Men mentnan, se Pyè k ap pale dans son temps. S'il parle dans son temps, la fin de toutes choses est proche. Donk, fò n fè sa avèk apwòch de Pyè. Finalman, Pyè te konnen se te trè pwòch. La prédication de Pierre croyait que c'était proche, la fin de toutes choses est proche. Han, se Pyè. Dans ses discours, dans ses lectures, dans sa compréhension des choses, la fin de toutes choses est proche. Ah, mais non. Et l'auteur de l'Épître aux Hébreux, celui qui doit venir viendra et il ne tardera pas, pour être précis encore, il ne tardera pas. Attention, c'est encore la conception des apôtres, c'était le retour était imminent, c'était un retour ponctuel, un retour ki pral fèt nan yon ti tan. Encore un peu de temps, celui qui doit venir viendra et il ne tardera pas. Encore un peu de temps, ok? Nan tan pa yo a, y ap enspire, y ap pale. Non, se nou wè, nou, se sa m ap montre nou, la personnalité, l'empreinte des Écritures, ou du moins l'empreinte de la personnalité des personnes. C'était unanime, ils étaient unanimes à reconnaître que le retour allait être de façon imminente. Men lè Pòl wè m di w Pyè ap di la fin de toutes choses est proche, soyez sobres, veillez, etc. Donk, mesye sa yo pa t twò met nan tèt yo, yo menm yo p ap la. Dayè, lide menm ke Jésus serait venu et tandis que Jean ne reste encore vivant, lide te veyikile, menm lotè avait écrit, l'auteur, l'un des auteurs a écrit ça. Yo te kwè nan entèpretasyon yo de sa Jezi te di, si je veux qu'il demeure jusqu'à ce que je vienne, mais que cela t'importe. Sa gade w. E Jezi, e vrèman cette prophétie était accomplie, wi. Paske epi Jean a demeuré jusqu'à ce que Jésus vienne, mais venu pour faire quoi? Ce n'était pas son retour de la fin du monde. Il était venu selon la promesse de Jean 14. Selon la promesse de Jean 14, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis spirituellement, vous y soyez aussi. Ah, lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place spirituelle, j'ajoute, mais c'est la réalité, je reviendrai et je vous prendrai avec moi. Nous sommes déjà assis, parce qu'il nous a pris déjà, selon Éphésiens, je vous prendrai avec moi, et nous sommes déjà assis, selon Éphésiens, chapitre 3, chapitre 2, eh et nous sommes déjà, chapitre 1er aussi, nous sommes déjà assis en Jésus-Christ dans les lieux célestes. Donc, nous avons déjà retrouvé cette place dans les lieux célestes, la place qu'il allait bâtir. Mais non, il n'est pas encore venu, mon frère pasteur Doucha. Mais non, il était venu. Il était si venu. Laissez-moi parler comme ça. Il était si venu que Jean l'a rencontré sur l'île de Patmos. Sur l'île de Patmos. Il était venu. Li flannen konbyen fwa sur la terre? Li kreve de je. Sa jan m di bagay la, mesye, oh. Se yon Ayisyen, tout moun ap tande la k ap pale. Li kreve de je Paul sur la route de Damas. Lorsque je m'en serai allé, je reviendrai. Je vous prendrai avec moi. Epi men ni, li pran yo spirituellement et nous sommes déjà assis, nous sommes déjà cachés dans les lieux célestes. Tout sa yo se des paroles de jargon ke nenpòt moun p ap ka konprann, ou p ap janm ka konprann sa si ou pa gon enspirasyon dirèk de Dieu. Lè w wè chèf la ap di w misyon pa m nan se yon gwo bagay la, ou menm gonfle tankou krapo, w ap eklate. Paske si se ou vre, ou pa t ap mete m nan plas sa a. Erezman, se pa eleksyon k mete m la. Si se eleksyon kounye a, m ap aji selon lepèp. Ah, non, monchè, lepèp ta fè manifestasyon dèyè mwen. Vle, pa vle, fò l ale. Non, pa gen moun ki ka di fò m ale, paske yo pa t mete m nan eleksyon. L'autorité de nomination est aussi l'autorité de la révocation. Se pa ou, men se pa vous qui m'avez choisi, mais Dieu m'a choisi. E sa fè pa gen moun, se pa eleksyon, chak 4 an, y ap mete yon pòtpawòl, jan w vle. Pwofite fè sa w vle. Se pa vous qui m'avez choisi, mais c'est Dieu qui m'a choisi. E se sa k fè kounye a, si se ou k te pa, lè m di ou a, ou konnen, se ou k te chwazi m, ou t ap fè eleksyon, ou t ap revoke m, ou ranplase m imedyatman. Men erezman, il y a un principe qui veut que, un principe légal qui veut que l'autorité de nomination est aussi l'autorité de révocation. Le peuple a le droit de manifester contre, parce que c'est le peuple qui a élu. Dans les pays où il y a des rois, ou pa jwenn manifestasyon konsa nan peyi ou wa, paske se pa ou ki te met wa. Wi, sa k fè menm si w pran nan twa wa, le roi reste là, paske ou pa gen afè vle pa vle fò l ale. M ta renmen konnen ki moun ki ka manifeste an Angletè pou voye la reine d'Angleterre ale. Non, non, non. Se pa ou ki te met rèn nan. C'est une pérennité. Ça perdure, epi de génération en génération, il y a un roi, il y a une reine, epi ki surgissent, et c'est comme ça. Et voilà. Dieu, c'est Dieu qui choisit depuis des temps immémoriaux. Se konsa nou pral wè, fò nou, e sa m ap montre nou konprann entèpretasyon Labib la. Se pa sa n ap chire, nou p ap ka koud. Mesye yo te gen pwoblèm sekirite yo, yo pa t gen yon pwoblèm plas pou yo te rete. Se konsolasyon Kris t ap pote pou yo, paske yo santi yo òfelen. Nèg yo te gen yon pwoblèm espirityèl, yo santi vrèman si Jezi k fin mete yo nan anbyans lan, pou Jezi vire do l, bon, se yo oblije tris pou plizyè pawòl, paske Jezi ap pale yon langaj la ki pa ankourajan pou yo. Oh, yo pral touye w. Bon, l'un de vous me livrera. Mezanmi, avan kòk chante twa fwa, w ap gentan di w pa t konnen mwen. Tristès anvayi disip yo. Fò n te konnen l'ambiance de Jean 14. Si w pa t konnen la raison d'être de Jean 14, pourquoi est-ce que Jésus dit, je vais vous préparer une place? Le contexte de Jean 14, c'est depuis chapitre 13. Pour comprendre Jean 14, il faut faire une lecture dans le chapitre 13. Ou va di, ah, men chapitre 13 pa gen anyen pou l wè ak 14, pastè, 13, li 13. Enben, se pa nou lèzòm ki met afè chapit. Yo pa janm di nou kijan Bib la fèt. Bib la pa t gen chapit, li pa t gen vèsè ladan l. Oke, men kounye a, mesye yo fè yon bon travay, yo pèmèt ke kounye a ou ka konnen ki kote ou ale nan Bib la. Oke, bagay la te grosso modo. Men, sonje, se menm diskou a ki te soti depi chapit 13 la jiska chapit 14, jiska chapit 16, se menm diskou a. E se sa k fè pou w konprann mitan diskou a, fò w konprann kòmansman diskou a. Je vais vous préparer une place. Sa vle di pou les étudiants de la Bible, parce que nous avons beaucoup d'étudiants. Et maintenant, oh, e pa m gentan anchene nan bagay yo. M poko fin di moun yo mèsi pou pil joyeux anniversaire a non, mezanmi. M di mèsi a tout zanmi m. Souhaitons que Lespri Bondye pèmèt mwen retounen kote m te ye a, ok? M di tout zanmi m yo mèsi paske nou te ban m yon bain d'amour. Lè nou di, mezanmi, yè m rive nan legliz Gozen, mezanmi, oh, Kissimmee, moun soti lwen vini, m pa konnen moun yo, oh, mezanmi, se m salye. Nadine ret byen lwen, Nadine vini. Mèsi, sè Nadine. Nadine Napoléon. M te gen plizyè zanmi. Epi yon kadè la, yo pete yon fèt ak pizza mwen. Manman, madanm mwen di ti gason l la, oh, m ap fè yon pizza pou ou jodi a pou fèt ou. M di ki pizza? E ak pizza nou abitye. Yo di pa, m di pizza w ap fè a, se a farin avèk aransò. E pa bagay sa yo nou abitye. Ah, farin, aransò, doukounou, se bagay sa k manje pa nou. Bon, nou vin nan yon pizza. Mezanmi, oh, Ayisyen genlè renmen pizza. Mwen, men kounye a y ap fè m kòmanse manje l. Mwen pa manje pa m li ye. Manje pa m se doukounou. Manje pa mwen se yon pate chodyè. Bon, madanm nan di l ap fè yon pate chodyè la avèk aransò. M tande l di ti gason l la, oh, m ap, jodi a e fèt ou, m ap fè pizza. Ki pral pase, ki pral fè pizza la? Pa nan kay sa. Les Haïtiens, se pa manje pa nou. Oh, oh. Mwen te di w tonmtonm jodi a la, kòm fèt mwen yè, ban m yon tonmtonm. Lam, mezanmi, oh, bèl bagay. Bon, mezanmi, afè nou yo, nou pa ka jete yo. Malerezman, moun Miami jwenn pi bon manje ayisyen ke nou menm bò isi a. Oh, moun Miami, mwen, m manje Ayiti sèlman m t ap manje. E yo avè m leve. Ah. Bon, m deja di nou mèsi pou tout joyeux anniversaire. M t ap suiv, paske m se soti la, rive la, soti la, deplase dam, deplase pyon. Se konsa yè m ap kouri, bon, m al t al legliz. Anivèsè m tonbe jou dimanch, m pa gen tan m pale. Bon, mezanmi, tout moun ki te swete m bòn fèt yo, mèsi, mil remèsiman, e ou mete m dans la joie. Yè, se sa k fè m di w, m remèsye sè Nanou, men gwosè vant li, l al chache bagay pou vin fè fèt. Aprè legliz, tout moun manje. Rapidman, nou manje. Nou fete Kissimmee yè. Eh, frè David, mesye o, frè David manke yon pati nan fèt la, sa te fè m mal anpil. Ok, donk, antouka, nou te fè yon bon ben damou depi nan kòmansman, nan annik antre nan lakou legliz la, mezanmi, pi mal nou te bliye kle nou. Ou imajine, fèt la kòmanse ta, wi. Men l pa t bliye a pa t twò long, paske timoun ki t ap pot kle a te pran yon 15 minit anplis. Bon, fò m ba w tout bagay. Anfèt, nou gentan fè foto avèk ti sa k te gen moun ki gentan vini yo. Les, nos amis, sè Véronèse, nou nan fèt, sè Guerline, nou fete, tout sa k fèt, li fèt nèt. Mezanmi, frè Max, nou la n ap fete, selebrasyon. Epi apre sa, nou tonbe nan kesyon. Le message du jour, c'était la postérité de la femme et la postérité du serpent. Maten, se de li, wi, m ta pral kontinye la, men m pa konnen, m ap pale jan l tonbe, l tonbe. Si enspirasyon m fini kote m prale a, epi m ap, men sa fè m toujou gen rezèv. Lè Bondye pran m, li lage m nan yon pwen. Mwen, m toujou gen yon lòt kote m prale. Depi m wè enspirasyon m fini, m travèse nan yè, men m poko nan yè, m ap toujou kontinye avèk refleksyon nou pou n konprann Jan 14. Nèg yo di w, nèg la di w, monchè, m ap travay pou Satan, dèske m di m pa pral, e pa nan syèl, mwen konprann. Bon, menm si sa m te konprann nan e pa t sa, mezanmi. Èske sa gen yon afè lanfè ladan l? Sa fè moun ki pa gen diskou pou ansenye pèp Bondye a, mezanmi, se pwoblèm. Yo bay moun presyon pito olye yo anseye yo lapawòl. Presyon. M p ap ba moun presyon. M anseye yo lapawòl, e paske se nan yon chemen nou ye. Nou nan chemen, w ap konnen tout sa. Men m pa ka fè sa, yon bagay salitè, alò ke mes frères, nou pa gen dòt ankò referans ki ta montre nan syèl nou pral viv non. Se sèlman Jan 14, wi. Men si w ta pran, depi w pran pwofèt yo, ou pran Danyèl, ou pran Ezekyèl, ou pran tout gwo pwofèt yo, Ezayi, mezanmi, k ap eksplike w kòman wayòm nan pral ye, chemen yo pral restore, yo pral fè wout yo, kote te gen chakal, de désert de chacal, yo pral fè yo dezè, yo pral awoze, sous pral pete, etsetera. Les animaux, p ap gen kriminalite, p ap gen bèt k ap manje, tout bèt ap manje zèb. Men kòman nan wayòm mesyanik, mezanmi, Ezayi dekri wayòm nan ban nou. Mezanmi, Jérémie dit un peu de ce royaume-là. Tout pwofèt yo eksplike nou, se Bondye ki te enspire yo tout ekriti ke yo te ekri konsènan ce royaume, ce nouveau monde, je ferai toutes choses nouvelles. Yo pale nou sa, pwofèt yo, apot yo, e sèl Jan 14 nan annik pran nou fouvwaye, epi nou lage tèt nou nan yon labirent, Jan 14 ki genyen à revoir avec yon pwomès espirityèl ki akonpli deja. Lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé cette place spirituelle, eh et je reviendrai et je vous prendrai avec moi, et nous sommes déjà assis dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Et nous sommes déjà assis, donc nous avons cette place déjà, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Et nous sommes déjà assis dans les lieux célestes. Poukisa m pa ka jwenn sa, pou m kole tout ansanm, pou m ka konprann Jan 14? Paske se Labib ki eksplike tèt li. Jezi di, si m te vle ale, m tounen, m jwenn misye vivan. Sa gade w. Epi vrèman vre, li tounen. E l di, Jan te kwè, toujou kwè ke l pa ka mouri san l pa wè Mesi a. E sur l'île de Patmos, li pral wè Mesi a. Men lajè rad sou li. Mezanmi, o, m ta renmen wè l tou. M ta renmen rewè l ankò nan fòm Jan. M ta renmen wè l nan fòm Jan. Men, m ka l fè m pè, non. Li pa ka fè m pè, paske depi m wè jou maten l te vin sou pandri m nan, m pa t pè, genlè m pa pè l. M t ap kontanple sa glwa, sa prezans, mes frères. M pa ka pè l, se pa m li ye. Se papa m, lè m ap sèvi, ale papa m, papa m, rele m pa m. Lè m ap rele papa m, kenbe m pou m pa tonbe. Mezanmi, m ap pale a papa m. M pa ka mande moun kenbe m pou m pa tonbe. Papa m se pa bat l ap bat mwen. Donk, lè Jan wè mesye sa ap klere, klere, je suis vivant, je suis l'alpha. Mezanmi, vwa l eklate sou tout latè. Ta imajine pou Jan dans l'île de Patmos, kote ke yo kouri dèyè l, yo lage l la pou l al mouri, epi pou gran òm sa, li menm ki pa gen limit lan, pou l desann, pou l ap di, je suis l'alpha et l'oméga, j'étais mort et je suis vivant. Mezanmi, mezanmi, gadon Jezi, mesye. Epi kounye a pou Jan di, ekri, heureux et saint celui qui lit la prophétie de ce livre. Écris aux sept églises de l'Asie Mineure, à Éphèse, à Thyatire, à Sardes, à Laodicée. Di, di, mezanmi, oh, je di Éphèse pou mwen. Li abandone premye amou l, epi l pale, epi Jan menm ap ekri, l ap di w, ses yeux étaient comme une flamme de feu, ses pieds, mezanmi, ressemblaient à de l'airain. Ay, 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 quel monsieur! Il était venu, e Jan wè l, e Jan dekri l de la tête aux pieds. Jan wè l, li dekri l de la tête aux pieds. Ce n'était pas encore la fin du monde. Et encore une fois, celui qui doit venir viendra parce qu'il a donné les prescriptions pour la fin du monde, parce qu'il fallait que cette bonne nouvelle soit prêchée dans le monde entier. Ensuite viendra la fin. Nou pa ka nan Jérusalem epi n ap ret tann. Si nou ap ret tann, sa se nou ki vle tounen pwa tann. Nou nan Jérusalem, nou poko ale nulle part, epi n ap vin di moun la fin de toutes choses est proche. Mesye, o zanmi m vre, mesye, nèg yo gade, yo di, mesye, mèsi pastè Doucha. Se ou ki.